Bonjou. Mesaj sa se pou moun ki Chili yo. Se pou moun k ap viv Chili. Anpil nan nou konnen kisa k ap pase Chili pou le moman. Chili gen grèv tankou jan nou menm Ayisyen nou genyen l. Men m konseye nou fè anpil pridan. Paske e le pli souvan nou menm Ayisyen yo se nou menm ki plis viktim. Yo toujou di se nasyon ki plis pa gen chans, e nasyon ki plis viktim nan tout zak, nan tout bagay yo site non nou. Men pa kont, an nou fè pridan pou non nou pa site. Paske, m gon pwovèb m konnen ki di pou gen rezon devan kras, se benyen pou benyen. Men, an nou fè pridan sou manifestasyon sa ki gen Chili a. Yo menm y ap manifeste pou yon bagay ki fè yo mal, e pou de bagay yo menm yo konnen. Men ou menm si w antre nan manifestasyon sa etanke yon Ayisyen, etanke yon imigran k ap viv nan peyi a, se ou menm k ap pral wont. Paske si yon polis kenbe w, yo ta mete w sou jounal pou yo di w poukisa ou menm y ap poze w kesyon poukisa w al nan manifestasyon sa. Ou p ap gen yon rezon, ou p ap gen yon bi, ou p ap gen yon bi byen detèmine poukisa. Paske ou se yon imigran, si chilyen yo kenbe l, li di l ap vote pou peyi l, yo moute pasaje, yo moute yon pakèt bagay, l ap goumen pou sa. Men ou menm ki imigran, kisa w pral di? Ann serye, poze tèt ou kesyon sa. Ou menm k al nan manifestasyon sa. Poze tèt ou kesyon sa. Ou pa janm gen yon mo pou di, men lè yo kenbe w, y ap voye w Ayiti, y ap depòte w paske se imigran w ye. M pa pral di w pral mal pase Ayiti, men bagay yo p ap menm jan pou ou, jan w ye Chili avèk Ayiti, sa onètman diferan. Ann serye. Yon Ayisyen ki antre nan yon Lidl oswa nan yon Acuenta oswa nan yon Unimar, l al pran yon koka. L al pran yon tele. Ann serye mezanmi. Poze tèt nou kesyon sa. Èske nou pa panse se tout Ayisyen y ap pale mal? Èske se sèl li menm vizaj li ap sal, y ap di vòlè? Nou konn chilyen yo byen, nou konn chilyèn yo byen. Y ap di tout Ayisyen. E menm jan tou, e gen plizyè Ayisyen ki gen move sant isi. Men lè yo kwaze yon Ayisyen, y ap toujou di Ayisyen yo gen ti sant. Men pa kont, yo menm yo pa konnen w. Men y ap toujou di w gen sant. Men an nou jere e bagay sa yo pou nou menm pou nou pa antre tèt nou ladann paske nou menm Ayisyen nou son ti pèp ki detwi nan anpil bagay. Enben pou nou pa detwi, pou nou gen rezon devan kras, an nou benyen. Ok, e an nou foubi, an nou byen benyen. E menm jan tou, pou gen rezon devan chilyen yo, chilyèn yo, e pou gen respè, si w gen respè pou vizaj ou tou, m panse w pa pral antre nan manifestasyon sa, pou y al pale w mal, epi y ap pou ou menm, menm ou menm nan, sèl ou menm k ap rann yo pale tout Ayisyen mal. An nou jere sitiyatansyon sa yo, mezanmi. Mèsi anpil.